Hello hello mes amours kòman nou ye pa bliye nou sou chanèl Biverly Delors Dubuisson e byenvini sou chanèl la mwen kontan retrouve nou nan videyo sa ou menm kap gadem pou la premyè fwa ou poko abòne avèk chanèl la map envitew klike anba videyo an sou ti bouton wouj ki di s'abonner a e aktive ti klòch notifikasyon an pou nou kapab konnen a chak fwa mwen lage yon nouvo videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi an, mwen vin prezante nou nouvo mennaj Rutshelle Guillaume lan, kote nou konnen mwa pase yo li te avèk Roody Delpé, kounya li gentan chanje Roody Delpé, li pran yon lòt moun ki se manadjè li. Avan menm nou rantre nan videyo a, pa bliye like, kòmante, pataje l. N ap antre nan videyo a talè konsa e mwen pral prezante nou kèk kòmantè fanatik yo te fè. Touswit, Blondedy Ferdinand fè yon pòs, li mete, Ankò, again, ankò, de nuevo. Aprè sa gen yon lòt moun ki fè yon kòmantè touswit. Li di, Sak fèl Rutshelle cho a gen pou rete po sèlman. Kitel. Aprè sa gen yon lòt fanatik ki te di anmreyy. Mezanmi se konsa Blondedy Ferdinand te reyaji lèl te wè nouvo mennaj Ruth lan li tap mande èske se vre ankò Ruth gentan gen yon nouvo mennaj. Nou konnen tou dènyèman la Ruth te avèk Roody Delpé e kounya li gentan kite Roody Delpé li avèk yon lòt nèg. Mezanmi bagay yo rèd. Touswit gen yon lòt moun ki fè yon kòmantè li di, sa pa bezwen etone pèsonn, nou konn atis la se yon pa chich li ye, li renmen pataje. Gen yon lòt moun ki fè yon kòmantè li di kòm koko pa gen bouch pòdyab pou koko silvouplè Ann fè yon manifestasyon pou koko non paske koko pase twòp mizè se sèl bagay yo paka yo poko janm pase yon lwa pou li oh abi pou koko. Gen yon lòt fanatik ki fè yon pòs li di, tout lidem dim son pren BOIZEN yo bay manzè nan mari moun wi, an pasan tout fanm kap joure anba pòs la tout se BOIZEN. Aprè sa gen yon lòt fanatik ki fè yon kòmantè li di ti egri sa yo toujou ap fè bòz. Ebyen mes amours se konsa fanatik yo tap lapide Ruth yo tap di se yon pren BOIZON yo voye sou li se konsa zen an te melanje. Touswit gen yon lòt fanatik ki di, mèd pou moun kap pale a a yo ou pa sere vi privew lèw atis moun pral serel. Aprè sa gen yon lòt fanatik ki fè yon kòmantè li di, aprann sa vi atis pa janm prive nan tout peyi sou latè Se konsal ye depiw se yon vizaj piblik anpil moun ap bezwen konnen sa wap regle sitou vi santimantal yo ok leve nivo kritik yo ak jouman yo ok gen yon lòt moun ki di sèl sa nou pwòp ebyen se konsa gen moun ki tap pale byen pou Ruth e konsa tou gen moun ki ap lapide atis lan paske yo di atis lan pa chich li renmen pataje mezanmi zen an melanje. Aprè sa gen yon lòt moun ki fè yon lòt kòmantè li di nou bezwen pou Ruth kite sos yo ban nou pou nou fè kòb yo pou kò nou bann sèpan nou pap janm moun nan sosyete a bann mechan. Ebyen se konsa fanatik sa te fache paske moun yo tap lapide Ruth, yo tap di Ruth se BOIZEN, yo tap di yon pakèt bagay, ebyen gen moun ki te pale byen, gen moun ki te pale mal. Mes amours, se la mwen mete fen avèk videyo a, a la prochèn.